Alelouya, alelouya. Si w anvi pale a Bondye nan moman sa, aji lafwa w nenpòt kote w ye la. Dispoze lespri w pou w kapab resevwa Lesentespri. Nan moman sa, l ap desann. Alelouya! Resevwa l! Resevwa l! Amen. L'Éternel est Dieu, le Maître absolu. Il est au-dessus de toute situation, car c'est lui le créateur de toutes choses. C'est lui qui change les temps et les circonstances, qui renverse et établit les rois, qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Daniel 2, verset 21. Amen. Alelouya, alelouya. Si w anvi pale a Bondye nan moman sa, aji lafwa w nenpòt kote w ye la. Dispoze lespri w pou w kapab resevwa Lesentespri. Nan moman sa, l ap desann. Alelouya! Resevwa l! Resevwa l! Amen. Après une semaine de dur labeur, je suis heureux de vous saluer et de vous souhaiter la plus cordiale bienvenue à l'émission ce soir. And let me advance to take this opportunity to wish a happy birthday to Miss Diana. Miss Dana, the engine of this show, and also my little heart. Happy birthday to you, dear. Long live this love. Happy birthday. Aujourd'hui, je vais vous parler de l'obéissance. Et le thème est Pa gen defi Bondye nou an pa ka leve. Sarah et son époux Abraham, se te de ti granmoun. Ils étaient très vieux. Ce sont des personnes qui ont passé beaucoup de temps dans la salle d'attente de l'Éternel. Yo fè anpil tan, anpil ane, yo te chita ap tann repons Papa Bondye. De longues années, chers amis, de longues années, bien-aimés dans le Seigneur, ils ont espéré avoir un enfant. Dimanch dènye, nan legliz kote m mache an, gen yon sèvant ki t ap dirije sèvis lan. Li t ap pale de Sara. Lè l ap pale de Sara, bien-aimés dans le Seigneur, genyen anpil vyeya andedan legliz la ki ri paske l di mirak ke Letènèl te fè pou Sara a, li kapab fè l ankò jodi a. Paske Bondye ki te la yè lan, se li menm ki la ojodwi, l ap la demen e l ap toujou la. Medam e mesye, lè sèvant lan pale de Sara, mwen pran le swen pou m kapab koute l. E m chwazi kòm tèm pou emisyon semèn sila a, Pa gen defi Bondye pa ka leve. N ap pran yon ti poz, n ap retounen touswit. Ret branche. Alelouya, alelouya. Si w anvi pale a Bondye nan moman sa, aji lafwa w nenpòt kote w ye la. Dispoze lespri w pou w kapab resevwa Lesentespri. Nan moman sa, l ap desann. Alelouya! Resevwa l! Resevwa l! Amen. Vwala. Tout moun tonbe ri. Lè sè a di, medam ki la yo pa twò vyèy, mesye yo pa twò vye pou yo kapab anfante. Men, sa ke m konprann andedan legliz la, menm granmoun yo, ils s'estiment trop vieux. Yo santi sa sè a di an se pa vre. Yo ri. Yo pran sa pou yon jwèt. Ils s'estiment trop vieux pour donner naissance à un enfant. Yo fè nòmal. Dayè, anpil fwa, nou ri pwomès Bondye yo. Lè barikad, echèk, kanpe sou chemen siksè nou, epi yon sèvitè, yon sèvant Bondye vin di nou, kontinye, avanse, pa pè, w ap travèse kanmenm. Nou ri. Anpil fwa, nou ri, nou ri pwomès Bondye yo. Tankou m ta di w, Bondye pa konprann ke n ap ri li. Quand le Seigneur dit, mwen pral pase avè w, lè Bondye di, mwen pral ba w kle kay pa w la, mwen pral ba w kle machin pa w la, mwen pral fè w dyaspora tou, mwen pral ba w mari pa w la pou sispann nan mari moun, mwen pral ba w madanm pa w la pou kite madanm moun an repo. Quand L'éternel dit, je vais te donner un enfant, mwen pral retire w nan chomaj, mwen pral fè yo rele w mesye, mwen pral fè yo rele w madam, mwen pral fè yo rele w direktè, mwen pral fè timoun ou yo kite vagabondaj. Quand le Seigneur dit, mwen pral fè moun respekte w nan katye kay ou, etc. Kesyon ke m ta renmen poze w, poukisa w ri? Pourquoi tu ris? Ki defi w konnen Bondye nan syèl la pa kapab leve? Kiyès ki towo a? Se Letènèl ki towo a. Alelu aleluya. Si w anvi pale a Bondye nan moman sa, aji lafwa w nenpòt kote w ye la. Dispoze lespri w pou w kapab resevwa Lesentespri. Nan moman sa, l ap desann. Aleluya! Resevwa l! Resevwa l! Amen. Ann al fouye Bib la nan Ebre 11, vèsè 19. Nou p ap ret anpil. Men, Abraram te mete nan tèt li, Bondye te genyen pouvwa pou l te kapab fè Izarak leve sòti vivan ankò nan lanmò. Se konsa, nan yon sans, nou ka di Izarak sòti vivan nan lanmò, li tounen vin jwenn papa l ankò. Bien-aimés dans le Seigneur, peu de temps après, ce couple a eu la joie d'avoir un enfant. Yo te bay timoun sila a pote non Izarak. Izarak ki vle di li ri. Mwen gen yon fanmi m ke yo rele Siyovle, m ta renmen fè yon rechèch pou m konprann, pou m twouve an ebre kisa Siyovle sila a vle di. Izarak, ki vle di li ri. Ane ale, ane vini, jou kouri, jou vini. Izarak t ap grandi. Inik pitit gason koup sila a, vyeya sila yo, ap grandi. C'est alors que Bondye mande Abraram pou l kapab bay Izarak kòm ofrann, pou l kapab bay Izarak an sakrifis. Bien-aimés dans le Seigneur, chers amis fidèles auditeurs, chers téléspectateurs, amis internautes, anpil nan nou t ap chwazi kite levanjil. Menm si n te gen 10 pitit, nou pa t ap bay youn, pa ta di yon sèl la, yon sèl grenn alimèt la. Pa di m ke li t ap fasil pou n te kapab di Papa Bondye wi, kòm se ou ki te ban mwen l, men li. Anpil nan nou t ap chwazi kite levanjil la otomatikman. Nou pa t ap negosye pitit nou. Men, Abraham, le patriarche, fait preuve d'une confiance hors norme. Li believe à plus que 99,9%. Li believe, li kwè, li fè konfyans a Bondye li a. Li konnen Bondye pa konn bay pou l pran l ankò. Bondye pa konn bay pou l repran l ankò. Lè Bondye bay, li bay nèt. Li fè Papa Bondye konfyans. L'Éternel ne pouvait pas exterminer son fils. Alelouya! Amen. Yon sèl grenn pitit li a, Bondye p ap asasinen l. Kwayans sila a ale pi lwen toujou, church. Abraham konnen menm si Izarak ta mouri, L'Éternel est assez puissant pour le ramener à la vie. Alelouya! Alelouya! Bien-aimé dans le Seigneur, zanmi k ap koute m, k ap gade m nan minit sila a, pa ri devan angajman ou pran avèk Bondye. Fè Bondye konfyans a 100%. Bondye p ap janm trayi w. Bondye p ap janm abandone w. Bondye p ap janm lage w. Depi l di wi, se wi. E depi l di wi, se fini. Bondye pa gen de pawòl. Èske genyen defi Bondye pa ka leve? Alelou, alelouya. Si w anvi pale a Bondye nan moman sa, aji lafwa w nenpòt kote w ye la. Dispoze lespri w pou w kapab resevwa Lesentespri. Nan moman sa, l ap desann. Alelouya! Resevwa l! Resevwa l! Amen. Se moman pou n chape poul nou. Men avan n ale, m ap kite w avèk priyè sila. Dispoze kè w, dispoze lespri w nan minit sila, Letènèl prezan. L ap tande w. Letènèl vle koute w, pale avèk li. Repete sa yo avè m. Senyè, tanpri, ban m fòs ak kouraj pou m kwè nan pwomès ou yo pi plis toujou. Ban m obeyisans Abraram nan, pou m kapab fè w konfyans pi plis toujou. Si ayè mwen te konn ri, jodi a mwen rekonèt ke pa gen defi ke ou pa ka leve. Amèn. Au revoir, bon week-end et bonne semaine. Bye bye.